Se pa pou triyonfe devan ènmi w yo sèlman non, paske Bondye pa fè sa sèlman. Bondye bay viktwa e li fè moun deklare viktwa sou lòt moun. Sa m kwè l. Èske w la? E m te aksepte Jezi de twa jou aprè, m dòmi, m reve. M wè se mwen k ap fè yon wout pou kont mwen. Epi m wè gon mesye ki nan wout la, men se te, wout la te trè bèl, men li te piti, m te pou kont mwen. Epi li di, poukisa se wout sa w fè? M di, m pa konn lòt. Li di, ah bon, ou pa konn lòt? Li di m konsa, epi m gade l, m sezi, men li pa di anyen ankò. M di li dangereux, li di non. Men li trè difisil. M p ap kite w fè l poukont. Oh, depi lò m vin konprann qu'il a saisi mes mains tremblantes. Et je dis amen à ce contrat. Il étend ses mains bénissantes, c'est en effet lui qui combat. Et les yeux fermés, je m'avance, tranquille, sur le droit chemin. Et jusqu'à présent, je suis en train d'entonner un chant de délivrance. Parce qu'il peut tout. Amen. Oui, Dieu peut tout. Veux-tu faire un geste? E pa mwen ki mande w pou fè yon jès. M fè jès mwen. Bondye bezwen w fè jès. Le premier point de mon message ce soir, c'est un geste qui te coûte. Ou wè m nan premye pwen, sa vle di gen twa pwen, sa vle di m p ap fini, m pral fini. Un geste qui te coûte. Ou wè Bondye, Bondye renmen lè w fè yon jès ki koute w. M pa konn kisa k pral koute w paske une vie qui ne coûte pas ne compte pas. Ou bezwen aprann fè jès ki koute w pèsonalite w, ki koute w sa moun ap di. E sa k fè otè la chante, li di, il faut quitter ce qu'on aime, savourer l'injure même. M pa konn sa w pa vle kite, w deja pèdi pou Bondye deja? Hein? Èske w deja pèdi pou Bondye deja? Wi se vrè m oblije bay manti a paske sa fè afè m. Paske sa fè m jwenn benefis ladann, taks pral rive. Men un geste qui te coûte ce soir pour passer à une autre dimension de vie. Dieu veut t'apprendre que ses mains ne sont pas trop courtes pour sauver, ni ses oreilles trop dures pour entendre. Juste un geste, un nouveau geste. Oh non, j'ai 5 ans avec lui, je peux pas prendre cette décision, je l'aime tellement. Non, j'ai peur de le perdre. Ah bon? M vle di w si w aksepte pèdi pou Bondye w ap genyen. Ou pral di m sa m ap di la, mais je suis une jeune comme vous. Nou gen menm laj, nou nan menm sezon, pa vre? Seliba. M konn sa m ap di a. Paske lè w aprann pèdi pou Bondye w genyen. E sa fè gon otè ki chante l di non, je connais pas mon avenir d'avance, mais je m'attends à Dieu qui ne veut que mon bien. Moi, je m'attends à Dieu qui ne veut que mon bien. E sa k fè m aprann fè yon jès ki koute m. Dam nan te fè yon jès ki koute l, sa se ekspresyon kè l, se ekspresyon santiman l. Dayè lè w fè yon jès, depi sou jès la yo gentan wè èske w renmen moun nan ou pa. Kisa w santi pou moun sa e poukisa w fè jès sa? Dam nan te pa t bay sa l te rete, l te bay sa k de meilleur de li. Alors Dieu attend ce qu'il y a de meilleur de toi. M toujou di Bondye m pa bezwen lè m gen pitit, m gen mari, timoun ap ban m pwoblèm pou m sèvi w. Pandan m bèl, pandan m jèn nan la m vle sèvi w. Paske gon epòk ki rive m p ap ka sèvi. Ma beauté t'appartient. Une fois j'allais sortir epi m antre nan twalèt la. M di Bondye m fin abiye, m santi m bèl, m santi m fre, kounye a met touch ou nan mwen. M di jodi a fè m bèl. Epi m fin priye, m sòti nan lari a. Epi gon blan ki di you so beautiful. Ou ri sa, se pa sa k te fè m kontan. Ou konn sa k te fè m kontan? Se pa paske se te yon gason ki te di m li ki fè m te kontan. Se pa paske se te yon blan non plis. Men se paske m vin reyalize bote m dekole nan Jezi. Il ne m'a pas vu, il a vu Jésus. Se plus moi qui marchais, mais c'est Dieu qui marchait en moi. Dat m ap abiye, dat m ap mache, poukisa se yon premye fwa m wè yon blan? Dat m nan Ottawa. Non, non, se serye. Alò m vin reyalize valè m nan Bondye. Sa k fè m kontan konsa. M timid, men kay Bondye m pa ka timid. Kalite temwanyaj sa m sot tande a, m santi m ta twò engra. Paske m reyalize ke Bondye konn itilize fèb pou l konfonn fò, afin que personne ne se glorifie. E sa k fè m pran du tan pou m envite zanmi lekòl mwen. M di m envite nou, Vicky ap preche. C'était pour la première fois ke m te fè pwopagand pou vi m. Paske m santi m itil kay Bondye. Ou poko janm ap jene pou w fè yon bagay pou Bondye? Mwen m konn patisipe nan jèn tande 90 pousan moun ap priye, Senyè ban m yon pozisyon, ban m yon travay. Men jamè m poko janm tande yon moun ki di Senyè m vle fè yon bagay pou ou. Alors ça m'est arrivé une fois pou m te priye, pou m te di, Seigneur, je veux faire quelque chose pour toi. Seigneur, je veux me rendre utile, paske m itil, m pa kokobe. Et Dieu m'a rendu utile ce soir pour la gloire de son nom. Et ce qui fait ma joie. Dezyèm pwen, ou pral fè yon jès ki deranje. Tu as peur de déranger ton ami parce que c'est mon ami d'enfance. Si m di l sa, ou konprann li pap fache avè m. Mais quand ton âme a soif de paix suprême, qui prendre? J'étais au travail, il y a une, la coordonnatrice m'a appelée parce que m te dwe fini a 4 è 30, m fini a 5 è, pi m kite bagay pou m al legliz, epi l rele m, li di, ou siyen 4 è, m di wi. Li di poukisa? M di paske m pa travay pou rès yo. Li di m konsa ke ou pral ekri nan papye ou te ede m, m te kanpe konsa tankou yon egare, kounye a m vin kanpe konsa yon pitit Bondye, m pa konprann sa w ap di m nan. Li di m pral ekri, m di poko. Li di non, tu vas écrire que j'ai aidé une telle, ok. M di où ça? Li di m dans la feuille. M di non merci. Ça ne me dérange pas. Epi m vire. M vire an pitit Bondye. Epi lè m rive deyò a m pete kriye, m di Senyè al di l pou mwen se pitit Bondye m ye. Se pa travay la k okipe m. M di, m kite l kanpe dèyè m nan statue de sel paske m aprann deranje kè moun. Ou konn poukisa m kriye? Pou yn fwa nan vi m mwen deranje kè yon moun. Epi m aranje kè Bondye. E lè m vin la m te tèlman adore, m ranpli plis ke jamè. Paske m aprann aranje kè Bondye. Dèfwa w pè, hein? Paske se mon ami. M pa ka di l sa. C'est mon ami, ou pral nan lanfè avè l. J'ai une amie qui m'a raconté une fois pandan l ap pale nan telefòn avèk yon zanmi l, epi zanmi ap pede rakonte l vye bagay a chak fwa. Epi une fois ke li wè menm konvèzasyon ap kontinye, epi li dòmi pran l nan telefòn nan, epi l wè yon twazyèm moun sou te, li kòmsi l wè konvèzasyon an kontinye, l wè yon twazyèm moun sou telefòn nan. Epi moun nan di l, ou pa di lanfè egziste tou pandan w ap ri a. Ou pè deranje l, ou pè pou l pa fache avè w. Epi zanmi m nan, nan demen maten, li di m sa. Alò w bezwen aprann fè jès ki deranje. Ou aprann deranje kè moun epi w aranje kè Bondye. Wè, paske nous servons un Dieu jaloux. Li bezwen w aprann pale pou li. Ou tèlman aranje kè zanmi, menm evanjelize w pa ka evanjelize w nan lekòl la. Ou tèlman aprann aranje kè lòm, ou pè pèdi yo paske yo gen lavi nan yo. Ou konprann sa? Un geste qui coûte, un geste qui dérange. Un nouveau geste pour une nouvelle dimension. Twazyèm pwen m gen avè w, se ke derrière ce geste, il y a une promesse qui s'y attache. Nan Ezayi 26, le verset 3, pawòl Bondye di, À celui qui est ferme dans ses dispositions, Dieu lui assure la paix. Ou wè dam nan, lè l t ap rantre vin depoze pafen an, li te gen yon pè nan kè l. Li te konnen yo te konnen ki moun ke l ye. Li te konnen yo te konnen se yon fanm de vi ke l ye. Men w konn sa l t ap fredone? Li di, Qu'on m'approuve ou qu'on me blâme, et demain comme aujourd'hui, et je ne veux quoi qu'on réclame. Kou jamè ke compter sur lui. Epi li te rantre, li di, ki mele m yo pale mal. Ou wè lè w pran yon jès, lè w dakò fè yon jès, lè w dakò pran yon pozisyon nan Bondye, ou konnen li ba w lapè. Ou konn sa k lapè? Se yon trankilite ke Bondye ba w, ke lòm pa ka ba w. Se sa k fè pawòl Bondye di, je vous donne ma paix, yaw song gege. Yo wè kente ke song kore ke.